Frè Max, Likid, sa Octavius ap vann. Nou genyen Frè Mak, Frè Mak, di, vin, vin, di pèp la, ki sa w genyen? Ki sa w genyen, Frè Mak? Ki sa w genyen? Pi presizeman, nou nan legliz Gras Tabènak ki sitiye nan 25èm Street East, Frè Mak di l gen pafen, ki mak pafen lan? Kote nou nan fwa, nou nan aktivite fwa. Pafen Dubaï. Jodi a la, se nan okazyon fèt 18 me, jodi a, legliz Gras Tabènak East deside mete bèl anbyans sa pou kapab fè pèp oubyen kominote ayisyèn nan reviv bèl moman sa kote yo te konn ap pase an Ayiti. Jodi a la, yo deside pou yo kapab mete tèt yo ansanm, pou yo kapab ofri kominote ayisyèn nan bèl anbyans sa. Jounen jodi a la kote ke nou gen boutoutou, nou gen ladiri avèk lalo, nou gen ekspozisyon k ap fèt, ou kapab gade sa k ap fèt yo la, kote nou gen bon ti diri a lalo k ap fèt. Epi tou, ki mwen di la? Ki mwen, bonswa madam. Kote nou pral fè nou viv moman yo la. Mwen gen bon tonmtonm avèk bèl vyann bèf, bèl krab ladan li. Epi m gen bèl tat ki fèt avèk kokoye, jenjanm, bon kanèl ki vrèman bon. Èske se premye fwa ou patisipe nan yon aktivite konsa? Chak ane m toujou la paske m se yon manm nan legliz Gras Tabènak. Ok, trè byen. N ap avanse toujou kòm nou wè gon madam la k ap vann bouyon. Nou pral poze l kèk ti kesyon pou n konnen manje l ap vann nan. Madam, kisa w ap vann la? Bouyon. Ok, madam nan ap vann bouyon. Men jounen jodi a la, jodi a 17 me, nou konnen se nan okazyon fèt drapo a k ap 18 me. Kounye a la, ou menm, kisa sa li menm vle di pou ou? Kisa sa rapòte ou menm? Kisa sa vle di pou ou? Kisa sa fèt drapo a menm? Antanke Ayisyen. Se fèt peyi nou ap fete avèk li. Ok, trè byen. Jan l di w lan, jodi a la, se drapo a, se fyète nou. Drapo a, se li menm jounen jodi a la ki fè ke nou se yon pèp nwa, ki fè nou sonje idantite nou. N ap kontinye avanse pou nou fè ou, pou n ap fè w viv bèl moman sa yo, bèl aktivite ki genyen nan lakou legliz Gras Tabènak East. Nou gen diri a lalo, e nou konnen ke an Ayiti, lè yo pale de diri a lalo, ou wè ke se Latibonit ki bay diri a lalo. Men jiskavan tou, kòm nou wè gon bèl madam la ki dèyè tab la, nou gen pou n pase pou n poze kèlke ti kesyon. Madam, bonswa. Bonswa. Ok. Kòm m wè tab la chaje la, kisa ke w ap vann la? Diri a lalo sòs pwa. Ok, diri a lalo sòs pwa. Jodi a la nou nan okazyon fèt drapo nou, demen si Dye ve k ap 18 me. Men jodi a la, legliz Gras Tabènak deside fete jodi a la. Men kisa fèt sa a reprezante pou ou menm? Li reprezante se fyète peyi nou. Ok, trè byen. Li di li reprezante se fyète peyi nou. Nou di mèsi di fèt ke ou te nan mikwo Gros Production. Dakò, mèsi. Nou gen ji manyòk la. E. 5 dola. Mwen genyen po sa yo a ki anndan l. Mwen vann sa yo a 15 dola. Ok, ji manyòk sa vann 15 dola, bon bagay. Bon bagay. Sa vle di, ou menm kisa ke drapo peyi a, kisa l reprezante pou ou jounen jodi a? Drapo peyi a reprezante fyète m. Ok, trè byen. Jan ke nou konnen ke an Ayiti gen sa k rele ragou. Gen ragou pye bèf, gen bega. A, yo fè l avèk po bèf. Jounen jodi a la, nou pral pase ansanm avèk yon mesye k ap vann li la, pou nou pral poze yon ti kesyon. Bonswa mesye. Bonswa, bonswa. Kisa w ap vann la? Bon, n ap vann bega, po bèf avèk bannann poya. Pye kochon, pye bèf tou. Ok, donk konbyen kòb ou vann pla yo? Ok, nou vann li 20 dola avèk yon ji. Ok, 20 dola avèk yon ji. Men kisa ke fèt drapo a reprezante pou ou jounen jodi a? Bon, drapo m se fyète m. Tout kote m pase, m sipoze briye. E afè m oblije kanmenm prezante manje sa ki pwodiksyon nasyonal la. M te ka prezante lòt wi, men sa se li ki reprezante fyète nou. Ok, trè byen. Enben, ou menm ki bezwen yon bon bega, pa ezite, nou nan fwa la, ki sitiye yo nan 25 èm street nan legliz Gras Tabènak dirije pa pastè Rony Etienne. Si w bezwen ou mèt kouri fon kout pye pou w kapab vini la. Men pandansetan, m ap kontinye fè nou viv moman yo ansanm avèk Grace Production. gen bon babekyou, avèk pwason, pwason griye. E se pastè Rony Etienne, se li menm ki mèt legliz lan, se li menm ki deside ansanm avèk ekip li yo kapab òganize bèl aktivite sila. Pastè Rony Etienne, kòman w santi w bishop mwen? Mwen santi m byen. Mwen wè pèp la sòti vin sipòte aktivite a e sa fè nou konnen Ayisyen reyèlman fyè de peyi yo. Sa vle di mwen trè kontan paske nou tout ansanm e sa yo rele viv ansanm se pa pou kraze men se pou nou fè wè valè peyi nou. Ok, trè byen. Pastè Rony, pa rapò ke ou konnen fèt drapo a se 18 me li ye, e jounen jodi a legliz la deside fete l pa bò isit 17 me, kisa fèt drapo sa a reprezante pou ou menm jounen jodi a? Pou mwen menm fèt drapo a reprezante tout bagay nèt pou mwen, paske m kapab di mwen se Ayisyen natif natal avèk tout nou kite Ayiti a laj de 12 an, men sa vle di nou rete Ayisyen pa nesans e pa san, e sa vle di sa nou trè fyè kote nou pase pou nou fè konnen nou se Ayisyen e nou fyè de nasyon nou. Ok, trè byen. Pastè Rony, si yon moun, paske nou an liy la, nou sou plizyè platfòm k ap swiv nou la, si yon moun ta vle kouri vin pran yon babekyou, nan ki adrès nou ye, ou ta bay li la? 9401 East 25 èm Street. Lè l vini, depi l fè adrès la, li mete Indianapolis, Indiana, 46 229. Ok, ok, trè byen. Ou menm ki ap swiv nou, ou ta renmen yon bon babekyou, ou sonje Ayiti, lè w te konn manje babekyou, ou ta renmen vin manje l la, jan pastè Rony di nou la, e li yo nan 25 èm lan la, yo mèt kouri vin pran l, epi tou de se fèt w ap jwenn bon babekyou avèk pwason griye. Enben, pastè Rony, Gwo Production te kontan ansanm avèk ou, li remèsye w. Mèsi bokou. Bondye beni nou. Ok, trè byen. Nou gen epis kreyòl, kote ke pastè Samuel k ap vann epis kreyòl la. N ap poze l de twa ti kesyon. Bonswa pastè, kòman w ye? Bonswa, kòman nou ye? Ok, m wè ke w ap vann epis kreyòl, men konbyen kòb ou vann yo e ou kapab bay kominote kominote an e w va di l konbyen kòb ou vann li, lè fini tou avèk kisa epis sa ou prepare bon epis kreyòl ayisyen sa. Epis sa prepare pou fè manje. Manje, sa vle di ke lè w mete epis sa ladan l, menm si fanm nan pa t konn fè bon manje, men depi l mete epis sa ladan l, manje a ap gou, tout moun ap manje manje sa avèk apeti. Paske li byen prepare, e si epis sa nan men w, ou ta vle fè, ou ta vle fè yon dine pou ap prepare vyann, pou ap prepare bagay, tout moun se tout moun k ap manje manje a, paske li epis sa trè gou. Ok, trè byen. Kòm m tande yo di konsa epis sa tou ou ka manje lapen si w vle, paske epis sa trè, tèlman li byen fèt. E se si gen yon moun ki ta renmen, menm lè ke moun nan nan fwa oubyen li aleksteryè, paske nou sou plizyè platfòm la, E se si yo ta renmen pou yo ta kapab gen epis sa, bay kontak, bay kontak telefòn ou oubyen adrès kote yo ap jwenn epis sa. E nenpòt moun ki ta bezwen sèvi avèk epis sa, paske l bon. E w ap jwenn li, w ap jwenn li nan 511 Rickwood Drive, e Indianapolis, George Washington. Ok. Se 511 Rickwood Drive, Indianapolis, Indiana, zip kòd la se 4 46 229. Ou menm ki ta renmen gen epis kreyòl paske m konnen ke yo pa prèske vann sa yo nan makèt e m panse ke ou menm ki ta renmen genyen l e sesi ou pa ezite pase nan adrès sa. E si w ta gen yon nimewo telefòn ou ta kite, ki nimewo l t ap ye? Se 317 491 49 67. Anben ok pastè, Grace Production remèsye w e salye w tou. Ok nou dakò e nap tann nap tann kliyan rive sou nou an foul paske nou gen anpil epis byen prepare pou tout moun ki bezwen. Ok trè byen banm rapid vit la nou tou gon ti kremas la nou kapab toujou rapid vit pase sou yo e madam mwen wap vann kremas la hein kremas la genlè li bon avèk kisa kremas la fèt? Kremas la gen bon kokoye, bon lèt kanasyon, bon nesle, bon epis te, Bagay nice nèt. Bon bagay. Ok, trè byen. Si yon moun ta bezwen kremas sa, kijan l ap fè jwenn li? W ap rele nan 646 399 34 51. Mande pou sè Octavius. A men ok, Ghost Production salye w. M salye nou tou. Ok, trè byen. N ap kontinye ansanm avèk aktivite fwa la. Nou ansanm avèk Excellent Training Center, kote ke yo gen yon lekòl CNA, yo nan fwa sa. E nou pral poze madam lan kèlke ti kesyon konsènan lekòl sa. Bonswa madam. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen trè byen, e nou menm? Ok, nou se Gospel Exchange, jan w wè la. E sesi mwen ou nan aktivite fwa la. E m wè ou gen kèlke flyers devan w. Men kisa, ki kote lekòl sa ye? Kisa lekòl, ou ka pale nou yon ti enpe de lekòl la? Ok, so lekòl CNE an, well, li yon lekòl CNE pou kounya, men n ap gen plis tankou kou medikal k ap vini. Men pou moman se kou CNE nou bay. Nan fen jen an, n ap gen QMA, n ap gen HHA, n ap gen phlebotomy, n ap gen yon pakèt lòt, e nou gen kou anglè tou pou moun yo ki pa pale anglè men ki bezwen pran kou an, nou bay yon kou ESL ki tankou 9 a 12 mwa. Nou nan Washington nan, ke tout moun prèske konnen bò yon restoran ki rele Sacha, bò Tonyaz lan, e la nou ye, ki tankou 10 minit a la. Nou ouvri lendi a samdi, 10 è pou 6 è. So, si yon moun ta bezwen enfòmasyon, ou ka just vini, ou ka poze kesyon, e tout bagay sa yo. Ok, trè byen. Si yon moun ta bezwen kontak, e rapid vit, ki kontak ou ta ka bay lekòl la si pou ta rele? So, kontak ke nou genyen an, se yon nimewo ke si se 317 391 52 89. Depi w rele nan lè ke nou ouvri ki 10 è pou 5 è 30 yo, w ap jwenn yon moun e y ap ba w enfòmasyon ke bezwen ke n ap ede w. Madam lan ap vann de twa ti goumèt, goumèt, chèn, e sa yo se bagay makrame. E nou ap poze l kèlke ti kesyon rapid vit. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? M trè byen gras a Dye. Mwen ap vann mwen yon pakèt ti goumèt la, e m wè nan okazyon fwa sa. Ti goumèt sa avèk kisa yo fè l menm? Avèk bis, like, ou fè l avèk bis epi lè mwen mete yo like mwen fè yo pou kò m. Like e mwen ki fè yo. Mwen just bay bis yo and then mwen fè yo pou kò mwen. Ok, trè byen. Men kounye a la mwen ti goumèt sa yo vrèman bèl. Si yon moun ta renmen genyen l, paske nou online, nou sou plizyè platfòm, e kijan ke moun sa li menm kapab genyen l? Kontak ou? Mwen post l sou Instagram, mwen ka bay moun nan, moun nan kapab text mwen oubyen li jwenn nimewo m pou l te ka achte yo. Ok, ou ka bay nimewo telefòn ou an si toutfwa yo ta vle rele w pou yo achte. 765 388 12 08. Ok, trè byen, Gwo Solèy nou salye w. Bye bye. Nou nan aktivite fwa e kote a lokazyon fèt drapo nou ki se fyète nou, e drapo nou ki reprezante yon pakèt bagay pou nou menm jounen jodi a la antanke pèp nwa, e nou raple nou dantan sa jan ke nou te konn al Channmas pou nou te konn ale nan bèl aktivite sila, men jounen jodi a nou bò nou di kote de Etazini, pi presizeman Indianapolis, e sa k fè ke legliz Gras Tabènak mete aktivite sa pou yo kapab rasanble tout Ayisyen, kominote ayisyèn nan, nan bèl aktivite sila. Si ou menm, menm travay ou te konn fè lè w te Ayiti a, kote ou te konn ap bay bon ti epis, ou wè sa m di w, epis kreyòl, ou te konn ap bay bon kremas, ou te konn ap bay diri lalo, nou gen tout sa yo la. E de se fèt, nou menm, nou vini la pou n kouvri aktivite an, e nou te fè nou wè pa mal, pa mal bagay ki te gen la. Enben, n ap mete yon fen jounen jodi a la paske nou p ap rete, nou prale nan yon lòt aktivite. E Grace Production te kontan ansanm avèk ou menm ki t ap gade nou e via platfòm nou yo. E jounen jodi a la, nou ap rete enfòme nou pou lòt aktivite ki gen pou fèt sila. Bondye beni nou, kenbe la, pa moli.